Eben Maurice sonje w ap enstale, m konnen bagay, e, hein? Nèg yo plan yo se te yonn enstale a kout zam, lòt la menm vini nan eleksyon. Men, sa ki vin gate bagay la se paske gen yonn ki rete atache a mo l, li pran lari a, l ap batay. Bonjou, bonjou Sweety, Sweety Loudi. Oh, Loudi kòman w ye? Loudi w anfòm? Gen yonn ki rete atache a pawòl li, lòt la menm kwaze pye l, se resevwa lajan, epi di, rele mòy, comment ça va mòy, comment vas-tu, tu vas bien, t'as mangé mòy? Anmwey! Mòy di gade, gade kaka nèg yo, menm si chita lòt bò a, li pa janm vini. Gade kaka ni kaka mesye. Gade kaka mesye menm si chita lòt bò pa vini epi tout moun fin pare ap tann li mesye. Ba nèg yo 24 è yo pa vini map chanje vibe. Misye chanje jwèt la nan men nèg yo. An kòmsi nèg la enbesil li ye poul kite nap pase nan kaka. Poul kite nou bon sou li epi li menm li pa entelijan. Nou ta pral relel bouki menm jan nou fè bouki a, nou fè bouki pase pou gwo soulye paske li te entèg. Nou pral di nou bon sou li. Jodi a, gen anpil nèg k ap kritike l, se phtk yo ye. Phtk pa t janm renmen w Mòy. Mòy, m ap di w sa, yo te kolabore avè w pou yo te ka fè w pale, pou yo te ka, pou yo te ka fè w pran pouvwa a sou do w, pou yo te ka sal ou, pou yo te ka salanbe w. Ou menm ou toujou pran nan pyèj moun sa yo. Jodi a fòk ou konnen se moun ki sanble w la li rele kato se avè m pou w konpoze se pa k moun sa yo pa konpoze a moun sa yo pap janm renmen w yo pat renmen w lè w te lavalas epi w jodi a ou di tèt ou pitit Desalin yo pat vle w fete rezilta paske mwen menm m pat nan ekip nou men m te di tèt mwen si n ap pale de chanbademan sistèm m ap pale de chanbademan sistèm m wè sistèm nan pa bon ou wè l pa bon m gen dwa pa antre nan lojik pran la zam nan. Men si ou menm ou panse se konsa pou pran l, m fèmen bouch mwen. M fèmen dyòl mwen. M fèmen dyòl m fè menm jan avèk pèp la. Nou chita n ap gade. Paske mwen menm m te vin la, m te di nou atansyon. Bagay sa yo pa fèt konsa. Y ap bwase milyon. Wi Bruno, y ap bwase milyon. Tout nèg ki pa vle biznis yo kraze ap voye gwo valiz kòb. Epi konnya ti pèp la ap toufe. Li pa ka jwenn manje, moun Senmak pa ka jwenn dlo, moun Bèlè ap kouri, moun sou Fò ap kouri, pèp anba defavorize a menm ap vann on bagay ki pa chita sou anyen. Men antant nèg yo te gen antre yo se pou Guy, se pou chèf revolisyon an te pran pouvwa a kout zam, epi pou lè y ap òganize eleksyon pou dezyèm chèf la pase, ki se lidè pitit Desalin nan. Lè misye reyalize nèg y ap fè kòb men yo pa janm enstale tèt yo, li rantre nan caricom. Misye fè yon bagay entelijan e misye fè yon bagay politisyen. Lòt la pa ka rantre nan caricom. Lòt la pa ka rantre pase baliz yo mete nan caricom fò pa gen gon seri de dosye fò non pa site nan yo. Kaka voye. Lòt la pa ka rantre nan caricom. Y ap vann nou caricom kòm gwo sesi gwo sela pandan se tan Ayiti fè pati de caricom. Yo pa janm di nou Ayiti fè pati de caricom. Caricom vle di kominote karibeyèn. Kominote karibeyèn, sa vle di se kominote ki nan Karayib la, la si w gad nan do paspò w ap wè l CC, ou fè pati de kominote karibeyèn nan.